We're back! 20 years of passion, 20 years of excellence, 20 years of entertainment, and 20 years of fun. Full! As Digicel, Com Transfer, Johnny Cuba Beer, and Credit Data presents the 20th annual Madanm Gougousse Haiti Cup starting Sunday, March 1st at the FIU North Stadium, 2555 Northeast 151st Street in beautiful North Miami. But for the 20th grand opening, first Sunday, we had to bring out the big guns. Performing live, it's Klock, it is Baby, alongside CC. That's right, Johnny Martelly and Kenny Haiti. With Tony Mix. Hosted by Florent and Lucci and Mama Junior and Petit Coin. Intermission by DJ AJ 305 and my brother DJ Paz. With Rara Lakay. Admission $20 in advance. Patrick Spa, Bukapa. Sunday, March 1st. For more info, call 305-244-8508. 20 years of fun. Homestead, Sak Pase Restaurant, and Fan Love Entertainment brings you a show that's been long in the making. This March 7th, for the first time, Homestead, get ready for the president. Sweet Micky. Sweet Micky comes to Homestead for the first time. It's Sweet Micky live in Homestead. Find out Saturday, March 7th, inside the Fiesta Hall, 27455 South Dixie Highway, Homestead. Fiesta Hall will come alive. Halftime by DJ Desordre and DJ Peter as the president of Konpa comes to town. Tickets on sale now for just $30 in advance. VIP is $160 in advance, including one bottle and two tickets. For more information, call 305-726-3248 or 305-245-2864. Homestead, this is an event you don't want to miss. Bonswa tout moun, se toujou avèk menm plezi a m ap fè ti pale avè nou. Anpil moun te fè kèlke kritik sou mwen pou de twa imaj ke m poste sou kanaval, de twa repòtaj ke m fè sou kanaval. Gen anpil moun ki twouve ke moun ke m ye a, m pa ta dwe pale de kanaval ditou. Kite m raple moun sa yo ke mwen se yon jounalis kiltirèl e ke mwen viv de enfòmasyon. Kontni sa m ap fè a, se lan enfòmasyon kiltirèl ke l ye. Donk, kèlkeswa pozisyon ke m ta gen antanke sitwayen pa rapò a fezabilite kanaval ou reyalizasyon kanaval, il est un fait ke m gon travay tou, ke m ap travay lan yon radyo e ke m gon emisyon kiltirèl. Donk, m t ap fè travay mwen, endepandamman de pozisyònman m. Men dès le départ, tout moun konn pozisyon m sou kanaval an Ayiti, e sesi depi kèlke zane. E pozisyon m yo konn menm pa gen rapò, si w vle, a konjonkti politik, sosyal. M konn gen de pozisyon m li toujou klè, si kanaval ap fèt an Ayiti jan l fèt la la, nou mèt sispann fè l. Si se yon bagay k ap fè Leta depanse lajan san l pa janm rantre, li pa itil, li pa nesesè. Lè nou konpare sa k ap fèt lan zòn nan, rantre ke kanaval jenere pou la Repiblik Dominikèn, pou Trinidad, pou seri de kote k lan zòn nan, pou la Jamayik, nou menm jiskaprezan se lajan n ap depanse, nou pa janm rantre epi n ap fè l nenpòt kòman. Donk, sa se yon pozisyon ke m toujou genyen. Men il est un fait ke lè kanaval la fèt, m oblije kouvri l, m oblije pale de li, m oblije antre kèlke pa pafwa lan anbyans la. E ane sa, se sa m te kòmanse fè. M te pozisyone m o depa pou m montre ke li pa fezab. Sa se te pozisyon sitwayen an. Men lè m wè kanaval ap fèt, tout djaz mwen anraje, kanaval ap soti, bon, m ap fè djòb mwen. Pa pli ta ke yè, mwen te lan estidyo e Djakout Number One, m t al tande kanaval yo, m fè yon ti poste sou sa, tou sa. Men maten an, lè m leve avèk, maten an m leve, premye bagay m al tonbe sou li, se imaj yon jèn gason ki mouri lan de kondisyon trajik, pandan ke l pral pote lajan pou libere de pwòch li ke yo kidnape. Aprè sa, n al tonbe sou yon bis e ki te gen de elèv ladan l ke yo kidnape tou. Donk, se sa n ap viv depi mwa de janvye a. Depi ane sa a kòmanse, se nan sa nou kòmanse l. Donk la m rive yon kote m fè yon bak, m di sitwayen ke m ye a, l ap pran le dessus sou jounalis ke m ye a. E pa rapò a sa, mwen pran yon desizyon ke mwen menm, m pa lan pale de pawòl kanaval ditou. E n ap kanpe emisyon altènativ la. An siy de pwotestasyon, m kapab di, e an siy de solidarite a viktim yo tou. Paske m pa wè tèt mwen m pral chita dèyè yon mikwo aswè a la pou m ap pale de kanaval ki te gen sou Channmas dimanch dènye, epi pou m ensite moun al nan kanaval dimanch pwochen. Mwen m twouve se krache sou kadav moun sa yo. M twouve se krache sou fanmi yo. M twouve se montre nou montre endiferans nou pa rapò a mizè frè nou. Li te parèt trè enpwobab pou n ap pale de kanaval, oubyen trè pa serye, malgre tou, pou n ap pale de kanaval, san nou pa asire n ke gen yon seri de bagay ki regle. Mwen eseye lanse de twa siyal sou sa, kòm dabitid, ki pase kòm lèt a la pòs. E m panse se pa sèl mwen menm ki eseye lanse l, gen lòt moun tou. Men natirèlman, tip de diskou sa yo, se pa de diskou sosyete a tande. Lan tout peryòd peyi lòk la, m te pran de pozisyon kote ke m te pale de enplikasyon ke sektè atistik la ta dwe genyen pa rapò a kriz la. C'était ça mon discours, c'était ça mon message. Je me suis fait des ennemis dans le secteur. Gen mizisyen ki pa salye m, gen mizisyen ki jis mete m nan kanpe lwen an. Pandan ke m pa t site non pèsonn, m te pale de yon sektè. A ka rive ke gen nèg ki santi yo konsène dirèkteman pa sa m te di a, ki gen reyaksyon sa a. Men m pa t fè pèsonalite. Dayè se pa lan tanperaman m tou pou m fè pèsonalite, pou m atake pèsonn. M ka atake yon prensip, m ka atake yon ide, m ka atake yon tip de konpòtman, men m pa nèg ki pran libète pou m ap pale de moun, je ne fais jamais ça. Gen nèg ki pran l konsa. E petèt ke gen nèg ki pral tire aboulè wouj sou mwen apre sa tou. Apre sa m ap di jodi a, apre sa desizyon sa ke n ap pran. Nou twouve l imoral pou moun ap pale de kanaval. M petèt pran tan pou m te di l, n ap eskize m pou sa dayè. Men li kareman imoral. Donk nou chwazi pou m pa antre nan sa. Mwen avize direktè radyo a, menm lè m di Altènativ se yon emisyon ki gen yon sètèn libète. Men m avize direktè radyo a ke n ap kanpe sou emisyon Madi Altènativ jiskaske responsab peyi sa a voye yon siyal klè pou nou wè ke gen de mezi k ap pran pa rapò a ensekirite sa a k ap fè viktim toulèjou, k ap mete dèy lan fanmi, k ap prive papa de pitit yo, k ap prive pitit de papa yo, de manman yo, de sè yo, k ap prive zanmi de zanmi yo, k ap prive mennaj de nèg yo, de fanm yo. Nou pa ka kontinye konsa, nou pa ka kontinye n ap gade l. Epi n ap voye moun al nan kanaval dimanch, pandan ke tout semèn nan nou tout fèmen lakay nou, lari Pòtoprens blanch. Depi sizè, setè di swa, lari Pòtoprens blanch, se kèlke brave danje ki pran lari. E le dimanch, lè kanaval la fini, lè moun yo ap antre lakay yo, se tout yon kalkil pou yo antre lakay yo tou. Donk n ap viv tout bagay, nou senpatize a krim, nou senpatize, lè m di senpatize a, nou paktize avèk yo tou, a vyòl, a tout kalite bagay. Ki reyaksyon sosyete sa pa rapò a sa? N ap gade. Gen plizyè tip de reyaksyon ke nou ka gen. Nou ka fè petisyon, nou ka fè tout kalite bagay, men fò nou pozisyone nou. E m panse ke sosyete ayisyèn nan ta rive yon kote pou yo ta di halte la, nou pa ka lan kanaval nan moman sa a. Ke nou fè kanaval lè nou ka fè l. Ke nou fè kanaval lè kondisyon de sekirite yo reyini. Ke nou fè kanaval lè nou gen kòb pou nou fè l tou. Paske kijan nou pral mande, kijan pou n ap pale de kanaval pandan jiskaprezan Matisan lan sa l ye la a? Lè n reflechi byen. M te pran lan pyèj la tou, m te eseye fè nou fè tankou se pa vre. Nou gen yon agimantasyon ke kanaval la se yon tradisyon, se yon pwodui kiltirèl li ye, fò n fè l chak ane, men se pa vre. Al pran istwa kanaval, w ap rann ou kont ke de la période de l'occupation américaine ke premye kanaval fèt lan Pòtoprens, n ap rann nou kont ke gon pakèt ane yo pa fè kanaval pou dè rezon sosyal, pou dè rezon politik. N ap rann nou kont, pa egzanp, ke nou pa t fè kanaval lè prezidan Trouillot te asasine yon pakèt Ayisyen. Ke peryòd sa, prezidan ki te la te entèdi kanaval nan peyi a. N ap jwenn yon pakèt egzanp konsa. Donk, sosyete kounye a, ki mòd sosyete l ye la? Ki mòd sosyete l ye la? Donk, nou pran yon pyèj de yon kanaval ki tounen yon pwodui politik, de yon prezidan k ap di nou fò kanaval la fèt, envers et contre tous, quelle que soit la conjoncture. Pandan ke b.a.-ba a pou yo ba nou, pou nou viv la, yo pa ba nou l. Ok? Donk, m panse ke nan sektè pa m, nan sektè daktivite pa m, nan sektè kiltirèl la, m panse ke fò mizisyen yo di yon mo. M pa konn si gen nèg ki pral fache avè m pou sa m di a, men fò n di yon mo, mesye. Èske kanaval ka fèt nan kondisyon sa a? Mwen menm, mwen panse non. E sèl sa m ka fè, se rale kò m. Donk, mwen menm, ma décision est prise, m pa lan pale de kanaval pou okenn rezon. M pa lan pale de sa. M a di altènativ kanpe jiskaske responsab peyi sa yo, peyi sa a, poze dè aksyon e voye siyal klè ke gen dè mezi k ap pran pou nou soti nan sa nou ye jodi a la. Jiske la, nou menm n ap fè yon kanpe. Paske se de lwazi nou pale, se de plezi nou pale, se de fèt nou pale. Kondisyon pa reyini pou bagay sa yo fèt. M pa vle pran lan pyèj pou m fè tankou m ap viv nan yon peyi nòmal la pandan ke m konn pa gen anyen k nòmal la. M pa vle pran lan pyèj sa. Donk m ap eskize m pou lefèt petèt ke m te kòmanse pale de sa. Jan m di li a, m te wè m ke m ap fè travay jounalis mwen. Men kounye a sitwayen ke m ye a, moun ke m ye a, èt imen ke m ye a, m pa panse m kab fè pwomosyon fèt sou kadav moun, sou tristès moun, sou mizè moun, m pa kab fè pwomosyon fèt. M panse ke pou frape pye k pou fèt, fòk pwoblèm anba lavil la rezoud, fòk pwoblèm Matisan an rezoud, fòk tout pwoblèm Ayiti kote gen moun k ap soufri, moun ap mouri nenpòt kòman, il fo ke pwoblèm sa yo rezoud avan ke nou panse banbile, pyafe. A se pozisyon Philippe Saint-Louis, sitwayen. Se pozisyon m tou antanke direktè dopinyon. Se pozisyon m tou antanke jounalis. M ta swete gen moun ki fè sa m fè a. M ta swete gen moun ki chwazi swiv kouran sa tou. M ta swete gen moun ki fè sa m fè a la videyo pou n pale ak tout moun, pou n sansibilize moun yo sou nesesite pou n fè moun ki responsab yo pran responsabilite yo vizavi de nou. M pa sible pèsonn. M pa lonje dwèt sou pèsonn an patikilye. M kesyone tout sosyete sa a. M kesyone sektè ke m ladann nan, sektè mizik la, de fason tout patikilyè. M ap poze nou kesyon sa ke m ap poze depi lontan, sa n ap fè? Èske n ap kontinye gate, gade bato sa k ap koule sou pretèks ke gen de twa lan nou ki gen bouwe de sovtaj? Èske n ap kontinye konsa? Ok. Ti dwèt anlè pow pow. Al pyafe sou Channmas. Se dwa nou. Nou rive yon kote ke nou jis gen konsyans nou anfas nou. Nèg ki vle fè m ènmi pou sa, se domaj. Paske m renmen tout moun, m renmen tout nèg k ap fè mizik. M se yon malad mizik. M ka pa sou menm longè dond avèk yon nèg. M ka pa gen menm pozisyon avèk yon nèg, men m pa gen ènmi, m pa rayi pèsonn, m pa swete detwi pèsonn. Men mesye, sensèman, fòk nou pran responsablite nou antanke moun, antanke direktè dopinyon, antanke sitwayen ayisyen. Nou sipoze gen bagay pou nou di nan sa k ap pase la. Mèsi tout moun. Audio Jungle.